m pa t pale w. Enben ok manman. Sa k ap fèt mesye? Sa k ap fèt? Sa k gen la mesye? Sa k gen la? Yo man, ou pa pran nouvèl manzè man, manzè a voye kòb la man. Ah, m di w sa deja man, sa fè m rele w la kòb la. Non, bon, m panse lè depi m vin la w t ap tou lonje kòb la ban mwen. Lajan lakay man, lajan lakay man. Ah shit man, bon, ou konnen lajan pa ret lakay man. Kòb la an peyi a man. Men sa m ap esplike misye la, lòt jou la yo fiziye yon ti blòdè lòt bò a wi man, pou granmesi gen yon telefòn. Men kilè n ap jwenn kòb la mesye? Bon, m ap di kòb la la mesye, ou konnen gen pwoblèm. Kòb la lakay man, m ap pase pran l man, ou konnen kòb pa ka. Kòb la se 300 dola li ye, 300 dola ameriken, ou wè men non transfè a. 300 dola men, waw, kòb sa men, waw, kòb la pap da pou pitit mwen, madanm mwen, konn madanm mwen gen pwoblèm mesye, pitit mwen malad mesye. A pa de sa, pa di sa menm. Pa di sa, bon, ou poko konn kòman ou pral jere nou. W ap pran kòb nan men yon fi. Mesye nou konnen se blòdè a blòdè nou ye mesye, m ap jere nou kanmenm mesye. Kòm fi a renmen w konnen w ap di yon kò, a monchè ou pa gen kè menm. Mesye, mesye, mesye. Non, pa di kòb poko nan men w pou pa jere nou menm, fò jere nou. Non, m ap jere nou mesye, men fò nou fè pridan mesye, m pa ka Non, m pa konn bay sa monchè, men fò jere nou nan baz, se pa Bon konnen nou pa bon konnen, bon konnen se boul grenn nou ye, nou pa ka lage w menm, nou pa ka pa jere nou. Mesye, Ey, pa bliye fò jere bay yo menm, ou konnen m pa apresye de manti sa yo menm. Non, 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 nou pa bay manti ankò menm, konnen m gen pwoblèm mesye, Ey, di mwen èske w ap try pran kòb la, n ap lage nou? Non, m ap try pran kòb la la mesye, ou konnen pou m ka voye ti kòb la pou madanm mwen, pitit mwen malad. Fè respè. Bonjou madam José kòman nou ye? Anfòm wi gras a Dye e nou menm? Nou la wi sèm. Mezanmi madam José e pa fòt mwen non si tout fwa m potko rele w. Se paske m te wè twò bonè m te di m ap rele w wi maten an. Non kòb la pa tonbe non. Non paske m al nan travay la mwen mande sak fè chèk mwen pa sòti yo di m gon ti pwoblèm. M pa konnen non madam José yo di m si m pa ka tann apre 2 semèn. Wi apre 2 semèn chèk la ap tonbe. Wi madam José. Non e pa espre m fè m konnen w gen pwoblèm wi sèm. Non m pa oblije bay kay la pou tèt sa paske m pa konn gen pwoblèm sa madam Josué. Non m ap aranje tout bagay pou ou. Ebyen ok. Wi m ap fè sa wi, m pral tcheke sa pou m wè. Dakò. Mèsi bokou wi. Babay. Salye mesye Josué pou mwen. Dakò. Wi alo? Mezanmi sista sa kap fèt? Mezanmi tank m pa tande w Marjorie. Anfòm wi gras a Dye ou menm? Sa regle menm? Anfòm nou pitit nou la ap travay nap lite ou konnen. Kòman fanmi yo ye? Anfòm mezanmi? Dat m pa tande w la bèl. Nou la wi sèm. Kòmsi w te konnen. Gen yon mennaj kounya wi. Enhen. Non li pa menm kote ansanm avè m. Mezye ou menm fi sa ou pap kite non li sendomeng. Li rele Marvin. Ya. Wi nou ap panse pou sa wi ou konnen. Oh si gen anpil pawòl pou nou pale pitit, gen pawòl pou nou pale. Anpil pawòl. Ah e sa m konnen manman. Kilè wap vini la pou nou pale la. Ah ok semèn kap vini an la Sak pase menm? Menm lè pa gen tan ou paka lage zanmiw konsa non. Wi m konnen m konnen nan peyi blan pitit pa gen chita. Ou ah ki bò sa soti m pral soti la wi. Enhen m pral legliz. Yeah oh wi fò nou priye wi pitit. Ou konn bagay yo sèm. Ah wi ti madanm. Apre sa kòman ou ye menm, kòman fanmi yo ye? Nou tout anfòm? Ebyen ok sè mwen eyy dat nou pa pale. Pral ale la wi legliz mwen rive. Ebyen ok cheri. Non pa gen pwoblèm non demen si Dye ve m ka rele w wi pou nou pale plis. Ebyen ok ma chérie. Dakò sèm. Dakò chouchou. Salye tout moun pou mwen. Dakò, bye bye. À la prochaine. Bye. Oh my God! Dat m pa janm tande Marjorie, mesye. Mesye oh. Ki mirak. Ki bon van. Al eseye tcheke Marjorie. Mwen si m a jwenn yon ti kòb prete nan men m, nan cho wi la. Pou m peye kay la la. Bon m ale mezanmi, bon m ale legliz mwen rive. Bon m ale. Ok. Kote m met valiz mwen, m met bib la ladan l? Kot kle machin mwen? M ale. Ah non kounya la, oh bòs la, m pa manti w, sa w gen la? Kounya m oblije, kounya la pandan m gen ti tan an la pou m ta regle afè lakay mwen, men nan travay gason m bay m vini. Ah e pa travay fanm li ye, travay gason li ye. E pa se kòb kay la m voye l bay mennaj mwen an, mennaj mwen an fè aksidan. M voye l ba li wi, ki fwa m ap fè travay sa la? Jan w ap di m bò mòtye, bò mòtye sa la e kòmsi ou konnen gason li ye. Ou menm, ou panse travay nan Brezil fasil wi? M konnen travay nan Brezil pa fasil. M konnen e pou lajan m ap travay. Men e fanm mwen ye tou. Fò w gen pitye pou mwen. Enben Darline pitit menm ou menm w ap met jou travay la tou ou pa ka rete lwen. Kòman w fè rete lwen konsa? Oh w ap travay pitit. Talè yo sanlè voye nou ale wi. Li bon, li bon, li bon. Ala bagay lè moun pa gen mari, si w te gen mari la, ou pa t ap vin met jou a. Mwen m pral gen mari wi cheri lòt semèn nan, sonje m te di w sa? L ap vini cheri. Ou toujou, bon sa w gen ansanm avèk e pitit sa menm? Ou gen pwoblèm avè l? Mwen m konn lave nou an. Bon sèlman mwen m wè se jan w wè mwen te di w nan telefòn nan yo fè w tounen mawozo fanm. Pa mawozo fanm cheri. Mwen tout fè aksidan. Gen lè w pa kwè nan sa. Li fè aksidan tout bon wi. An nou, an nou, pa twòp pale, an nou, an nou. Oh, li fè aksidan tout bon wi. Ou pa vle tande m pale de aksidan, sa k pase w menm? Pase son fo aksidan m wè yo ba ou. Si w pa gen chans sèm e pa mwen ki fè sa. Wi. A pa la rantre nan pèsonalite m, m ap pale l pou ou byen. Apa w di gen mawozo fanm cheri, pèsonalite m w ap rantre ladan l la tou wi. Si se zanmi w ye gen de bagay ou pa dwe di non. An nou sèm. Pita n a fin pale.